Dwa tout moun anndan peyi a. Dayè, l pa dwe la o sèvis de. T ap tire nan manifestasyon pou kraze l. Mwen menm, li te enpòtan pou m wè vizaj mesye yo. Epi nou menm nou tande, n a fè konklizyon an. Men, pa bliye nou menm se Radyo Ekilib la. Fòk nou pran tout son klòch yo. Men mezanmi, e komisè gouvènman an la, li menm li p ap jwe non la. Komisè gouvènman an trè aktif. Ansyen minis, bon moun ki pa t tande, tande. Ansyen minis finans lan sou Privert, se Yves Romain Bastien, misye frape d'interdiksyon de depa, hein. Komisè gouvènman an mande w, ou menm ki responsab sèvis imigrasyon e emigrasyon, pou entèdi Yves Romain Bastien kite teritwa peyi Dayiti, hein. Yves Romain Bastien, si l te renmen al Sendomeng, depi nòt sa a sòti, l pa kab rive sou pwent zòn fwontyè, hein. Se de mezi ki vrèman ta dwe antre an aplikasyon depi m kwè nòt li a sòti. E se sa m panse, m panse gen otorite toujou. Se gwo koze. Antouka, entèdiksyon de depa e komisè gouvènman, se li k konnen, chef de la poursuite, se li k konnen. E pou ki rezon? Paske, pa bliye kanmenm, menm lè Leta gen kote k fèb, m panse gen kote k fò tou, e Leta, e li ta dwe fè yo santi gen otorite san ke n pa fè abi, hein, san ke n pa voye monte, san ke n pa fè pèsekisyon politik. Men, Leta dwe fè travay li lè pou l fè l, jan pou l fè l, suivant les règles de l'art. Mwen menm se sa m panse. Antouka, entèdiksyon de depa pou ansyen minis finans lan, ansyen e gran arjantye pandan prè d'un an, hein, sou administrasyon Privert la. Antouka, si gon moun Gran Ravin k ap koute nou la, mezanmi, e rele pou ba nou ti enfòmasyon non sou sa k ap pase nan zòn nan, paske gwo kout zam wi Peterson ap tire la. Anpil kout zam ap tire nan moman n ap pale la nan Gran Ravin. Si genyen yon zanmi, yon moun tou nan zòn nan, l kapab rele nou sou 46 05 26 26. Ou mèt rele sou nimewo sa a, w ap jwenn nou pou kapab, alò radyo a byen antandi, w ap jwenn nou, oubyen voye yon tèks pandan m nan mikwo a, oubyen rele si w ta Gran Ravin pou ta ba nou yon ti enfòmasyon sou ki sa k ap pase, paske gwo kout zam ap tire nan zòn Gran Ravin nan moman n ap pale la. Kiyès k ap tire? Nou pa konnen. Èske gen viktim? Nou pa konnen ditou, men anpil detonasyon nan zòn Gran Ravin nan moman n ap pale la, Peterson, e sanble, ay sa, li piti. M ap eseye rapidman li yon nòt, sa ki bò l sòti la? Se, o, sanble yon lòt entèdiksyon. O! Yon dezyèm entèdiksyon. Bagay yo ap tonbe la tankou pate. Komisè gouvènman an, li prezante konpliman l bay responsab sèvis imigrasyon ak emigrasyon epi l mande l tou, li pase lenstriksyon nesesè pou ke li, m ap eseye fè tradiksyon an, li ta anpeche Camille Edouard Junior, mezanmi, ansyen minis jistis sou Privert, pou l pa ta mete pwent pye l ni anlè, ni atè ni sou dlo an deyò de teritwa peyi a. Mèsi Peterson Blaise. Pandan m ap di minis, ansyen minis, Mackenley oblije souri. Pandan n ap di, mezanmi, se de peyi n ap pale, e pa blag non, men se enfòmasyon k ap bay. Mwen m oblije fè l konsa. Se nouvèl li ye. Komisè gouvènman an plis de ansyen minis finans lan, Yves Romain Bastien, enben komisè gouvènman an mande pou ke li pa met pye l deyò, pou l gen entèdiksyon de depa, enben li valab tou pou ansyen minis jistis la, Camille Edouard Junior, hein. Si w ap tande Camille Edouard Junior, ou ta pral Sendomeng, ou t ap anvi pati, enben m panse fò w ta, Ameriken yo t ap di postpone, fò w repòte l, hein, paske ou p ap kapab. E m gen enpresyon, e menm si l rive bò kote nou, direktè sèvis imigrasyon, imigrasyon, paske si sa pase papa, epi pa megad direktè a pa t la oubyen li kite youn nan moun yo chape la, nèg pèdi dyòb yo. Paske komisè gouvènman an genyen ti koze pou l pale avèk nou. Ke l te ansyen minis Yves Romain Bastien, Finans, ke l te ansyen minis Camille Edouard Junior, jistis, ebyen fwontyè a kounye a vin rele nou, men kwa manman nou, men kwa papa nou. Ke n ta eseye pase anlè, nou p ap kapab, se ayewopò pou n ta pase. Ke n ta eseye pase sou lanmè, konplike. Alò, si se pa paswa, wi, paske gen defwa ou konn tande l konsa, n te tande l konsa pou Wilson Laleau. Wilson Laleau kounye a ki DC, direktè de kabinè, jan m te tande prezidan an di l. On moun ki te gen sispisyon, bon, chèf de kabinè, men l pa t janm pwouve, paske mèt Danton Léger te kouri e fason Laleau te chape a, se yon bagay ki te parèt komik. Men li te rive kanmenm pase e l jete l. Jodi a li la, li nan peyi a. E mèt Léger ta gen kanmenm ti eksplikasyon pou l ta bay, wi, paske l te gen entèdiksyon depa, padon, l t ap bay, an veux-tu en voilà, men byen fonde yo nou pa konnen. Antouka, Wilson Laleau, bèl e byen ann Ayiti, jan moun yo konn di a, l ap djòb. Se sa wi Ayiti ye. 2 lòt minis sa yo, nou tande lè komisè gouvènman an gen ti koze pou l ta fè avèk nou sou zafè ki konsène nou. Mwen di l ankò, si gen moun ki gen enfòmasyon, ban m wè yo ekri m la. E non, sa n ekri a pa kòrèk piske mwen menm mwen p ap ka li l. Si nou ta rele 46 05 26 26, on moun ki nan zòn Gran Ravin, m panse l ta mye pou ke nou ta ede non sèlman lapolis, epi nou ta enfòme tout moun sou rezon ki ta alabaz detonasyon sa a, si nou menm nou tande yo, e kòman sa li menm li rive fèt nan zòn nan la. Antouka, ainsi va le pays, e sè dènye tan nou wè li, jan m di l la, komisè di gouvèneman ki p ap chome. Antouka, n ap vanse. N ap vanse avèk tout sa ke peyi a li menm, li ofri de bon, e tout sa ke lèzòm y ap pwojte kòm movèz imaj. Bon, ban m eseye la, mete yon ti mizik pou mwen si se ta yon zanmi ki nan Gran Ravin. Eksplike pou nou sa w ap tande la, sa w sot viv la oubyen sa k ap pase la. Ann ale. Pou m byen di w, moun kòmsi ki rete lan Matisan. Ann pale, ann pale pi cho. Ann ale. Sa di l? Non, ann pale pi cho, ann ale non. Sa k ap pase la? Pou m byen di w, gen anpil tire k ap fèt, men se kòmsi moun pa konn antre bonè konsa, men kounya la moun oblije antre bonè paske bagay la cho lòt bò a la. Men kisa, sa yo di w, kiyès k ap tire la a? Èske? Kiyès k ap tire, kiyès? Se sivil oubyen lapolis? Non, e pa lapolis. Men ki rezon k ta alabaz? Se 2 gang k ap konfwonte, m pa konnen, gwoup bandi ame, kisa l ye? Alo, w ap tande nou? Bon, misye antouka, èske w la? Bon, oditè a ale, hein. On lòt moun ki ta nan Gran Ravin fè menm jan, zanmi sa nan Matisan, l di l oblije prese rantre paske e gwo kout zam ap tire, se pa ta lapolis, si se pa lapolis, se sivil ame. 46 05 26 26, on moun ki gen lòt presizyon konsènan sitiyasyon sa a vrèman ki ap panike pezib sitwayen ki nan zòn Gran Ravin, detonasyon, gwo kout zam ap tire nan moman n ap pale la nan zòn Gran Ravin. Moun ki gen enfòmasyon, pa ezite rele, m wè gen kèk moun ki ekri, e men m panse li ta mye si se rele nou rele, paske lè sa a oditè yo y ap plis tande, li pa bezwen sèvi de mwen kòm pon. Ou konprann Mackenley? E lè sa a, li t ap pi enpòtan pou ke nou menm nou tande l. Men se konfime, gwo kout zam ap tire nan Matisan, lapolis, m panse w tande, e ou tande lontan paske Radyo Mega kanmenm, hein, Radyo Mega se Radyo Mega. Nou tande, nou enfòme, n a pran dispozisyon paske kanmenm se sa k travay nou. N ap pran yon ti poz ankò Mackenley. Depi l fè 8 è nan aswè, sou tout peyi a, Mega lage l, lage l. Boukante lapawòl, boukante lapawòl, boukante lapawòl. Boukante lapawòl, se yon echanj ekilibre, byen balanse sou tout sijè. Analiz san fòs kote sou tout sa k ap pase. Nou p ap enfliyanse, nou pa genyen pou n oryante. Se pa yon tribinal, nou pa ka jije. Dekòtike n ap dekòtike, analize n ap analize. E si w ta santi w blese, dezole, paske Guerrier Henry toujou, pi wouye, pi koupe, pi koupe. Boukante Lapawòl se yon espas kote tout pawòl pale. Boukante Lapawòl, 8 è 10 è sou Radyo Mega, gwo radyo a. À Port-au-Prince. 103.7. À Port-de-Paix. 95.5. À Jérémie. 89.1. Aux Gonaïves. 106.3. Aux Cayes. 89.3. Et au Cap-Haïtien. 107.3. Radio Méga, la méga des radios. Boukante Lapawòl est patronné par La Confiance Bòlèt. La Confiance Bòlèt, se mèt beton nan zafè bòlèt. Èske gen Sa pou garanti dwa tout moun anndan peyi a. Yo akize w kòm Dayè, l pa dwe la o sèvis ki t ap tire nan manifestasyon pou kraze l. Mwen menm, li te enpòtan pou m wè vizaj mesye yo. Epi nou menm nou tande, n a fè konklizyon an. Men, pa bliye nou menm se Radyo Ekilib la. Fòk nou pran tout son klòch yo. Men mezanmi, e komisè gouvènman an la, li menm li pap jwe non la, komisè gouvènman an trè aktif, ansyen minis, bon moun ki pat tande, tande, ansyen minis finans lan sou Privert, se Yves Romain Bastien, misye frape dentèdiksyon de depa, hein. Komisè gouvènman an mande w, ou menm ki responsab sèvis imigrasyon e emigrasyon, pou entèdi Yves Romain Bastien kite teritwa peyi Dayiti hein. Yves Romain Bastien si l te renmen al Sendomeng depi nòt sa sòti l pa kab rive sou pwent zòn fwontyè hein. Se dè mezi ki vrèman men n a pran dispozisyon paske kanmenm se sa k travay nou. N ap pran yon ti poz ankò Mackendy. Depi l fè 8 è nan aswè sou tout peyi a, Mega lage l, lage l. Boukante lapawòl, boukante lapawòl, boukante lapawòl. Boukante lapawòl se yon echanj ekilibre, byen balanse sou tout sijè. Analiz san fòs kote sou tout sa k ap pase. Nou p ap enfliyanse, nou pa genyen pou n oryante. Se pa yon tribinal, nou pa ka jije. Dekòtike n ap dekòtike, analize n ap analize. E si w ta santi w blese, dezole, paske Guerrier Henry toujou, pi wouye, pi koupe, pi koupe. Boukante lapawòl se yon espas kote tout pawòl pale. Boukante lapawòl, 8 è 10 è sou Radyo Mega, gwo radyo a. À Port-au-Prince. 103.7. À Port-de-Paix. 95.5. À Jérémie. 89.1. Aux Gonaïves. 106.3. Aux Cayes. 89.3. Et au Cap-Haïtien. 107.3. Radio Méga, la méga des radios. Boukante lapawòl est patronné par La Confiance Bòlèt. La Confiance Bòlèt, se mèt beton nan zafè bòlèt. Èske gen. Sa pou garanti dwa tout moun anndan peyi a. Yo akize w kòm Dayè, l pa dwe la o sèvis. T ap tire nan manifestasyon pou kraze l. Mwen menm, li te enpòtan pou m wè vizaj mesye yo. Epi nou menm nou tande, n a fè konklizyon an. Men, pa bliye nou menm se Radyo Ekilib la. Fòk nou pran tout son klòch yo. Men mezanmi, e komisè gouvènman an la, li menm li p ap jwe non la. Komisè gouvènman an trè aktif. Ansyen minis, bon moun ki pa t tande, tande. Ansyen minis finans lan sou Privert, se Yves Romain Bastien, misye frape d'interdiksyon de depa, hein. Fò ta, Ameriken yo t ap di postpone, fò repòte l, hein, paske ou p ap kapab, e m gen enpresyon, e menm si l rive bò kote nou, direktè sèvis imigrasyon, imigrasyon, paske si sa pase papa, epi pa megad, direktè a pa t la, oubyen li kite youn nan moun yo chape la, nèg pèdi dyòb yo. Paske komisè gouvènman an genyen ti koze pou l pale avèk nou. Ke l te ansyen minis Yves Romain Bastien, Finans, ke l te ansyen minis Camille Edouard Junior, Jistis, ebyen fwontyè a kounye a vin rele nou men kwa manman nou, men kwa papa nou. Ke n ta eseye pase anlè nou p ap kapab, se ayewopò pou n ta pase. Ke n ta eseye pase sou lanmè, konplike. Alò si se pa paswa wi, paske gen defwa ou konn tande l konsa, n te tande l konsa pou Wilson Laleau. Wilson Laleau kounye a ki DC, direktè de kabinè, jan m te tande prezidan an di l. Yon moun ki te gen sispisyon, bon, chèf de kabinè, men l pa t janm pwouve, paske mèt Danton Léger te kouri e fason Laleau te chape a, se yon bagay ki te parèt komik. Men li te rive kanmenm pase e l jete l. Jodi a li la, li nan peyi a. E mèt Léger ta gen kanmenm ti eksplikasyon pou l ta bay, wi, paske l te gen entèdiksyon de depa, padon, l t ap bay, an veux-tu en voilà, men byen fonde yo nou pa konnen. Antouka, Wilson Laleau, bèl e byen ann Ayiti, jan moun yo konn di a, l ap djòb. Se sa wi Ayiti ye. 2 lòt minis sa yo, nou tande lè komisè gouvènman an gen ti koze pou l ta fè avèk nou sou zafè ki konsène nou. Mwen di l ankò, si gen moun ki gen enfòmasyon, ban m wè yo ekri m la. E non, sa n ekri a pa kòrèk piske mwen menm mwen p ap ka li l. Si nou ta rele 46 05 26 26, yon moun ki nan zòn Gran Ravin panse l ta mye pou ke nou ta ede non sèlman lapolis, epi nou ta enfòme tout moun sou rezon ki ta alabaz detonasyon sa a, si nou menm nou tande yo, e kòman sa li menm li rive fèt nan zòn nan la. Antouka, ainsi va le pays, e sè dènye tan nou wè li, jan m di l la, commissaire du gouvernement ki p ap chome. Antouka, n ap vanse. N ap vanse avèk tout sa ke peyi a li menm, li ofri de bon, e tout sa ke lèzòm y ap pwojte kòm movèz imaj. Bon, ban m eseye la, mete yon ti mizik pou mwen si se ta yon zanmi ki nan Gran Ravin. Eksplike pou nou sa w ap tande la, sa w sot viv la oubyen sa k ap pase la. Ann ale. Bay responsab sèvis imigrasyon ak imigrasyon epi l mande l tou, li pase lenstriksyon nesesè pou ke li, m ap eseye fè tradiksyon an, li ta anpeche Camille Edouard Junior, mezanmi, ansyen minis jistis sou Privert, pou l pa ta mete pwent pye l ni anlè, ni atè ni sou dlo an deyò de teritwa peyi a. Mèsi Peterson Blaise. Pandan m ap di minis, ansyen minis, Mackenley oblije souri. Pandan n ap di, mezanmi, se de peyi n ap pale, e pa blag non, men se enfòmasyon k ap bay. Mwen m oblije fè l konsa. Se nouvèl li ye. Komisè gouvènman an plis de ansyen minis finans lan Yves Romain Bastien, enben komisè gouvènman an mande pou ke li pa met pye l deyò, pou l gen entèdiksyon de depa, enben li valab tou pou ansyen minis jistis la Camille Edouard Junior. Si w ap tande Camille Edouard Junior, ou ta pral Sendomeng, ou t ap anvi pati, enben m panse fò w ta, Ameriken yo t ap di postpone, fò w repòte l, paske ou p ap kapab. E m gen enpresyon, e menm si l rive bò kote nou, Direktè sèvis imigrasyon, imigrasyon. Paske si sa pase, papa, epi pa megad, direktè a pa t la, oubyen li kite youn nan moun yo chape la, nèg pèdi djòb yo. Paske komisè gouvènman an genyen ti koze pou l pale avèk nou. Ke l te ansyen minis Yves Romain Bastien, Finans, ke l te ansyen minis Camille Edouard Junior, Jistis, ebyen fwontyè a kounye a vin rele nou men kwa manman nou, men kwa papa nou. Ke n ta eseye pase anlè, nou p ap kapab, se ayewopò pou n ta pase. Ke n ta eseye pase sou lanmè, konplike. Alò si se pa paswa, wi, paske gen defwa ou konn tande l konsa, n te tande l konsa pou Wilson Laleau. Wilson Laleau kounye a ki DC, direktè de kabinè, jan m te tande prezidan an di l. On moun ki te gen sispisyon, bon, chèf de kabinè, men l pa t janm pwouve, paske mèt Danton Léger te kouri e fason Laleau te chape a, se yon bagay ki te parèt komik. Men li te rive kanmenm pase e l jete l. Jodi a li la, li nan peyi a. E mèt Léger ta gen kanmenm ti eksplikasyon pou l ta bay, wi, paske l te gen entèdiksyon de depa, padon, l t ap bay, an veux-tu en voilà, men byen fonde yo nou pa konnen. Antouka, Wilson Laleau, bèl e byen ann Ayiti, jan moun yo konn di a, l ap djòb. Se sa wi Ayiti ye. 2 lòt minis sa yo, nou tande lè komisè gouvènman an gen ti koze pou l ta fè avèk nou sou zafè ki konsène nou. Mwen di l ankò, si gen moun ki gen enfòmasyon, ban m wè yo ekri m la. E non, sa n ekri a pa kòrèk piske mwen menm mwen p ap ka li l. Si nou ta rele 46 05 26 26, on moun ki nan zòn Gran Ravin, m panse l ta mye.